tan pou achte entènèt, bagay pou vin ekri, pou vin jwe moun nan bagay. E ou k ban mwen yo, wi. E yo anba ba yo te ye, wi. Ou ban mwen yo. Se wè, m te ka chaje pou m ri. M pa menm vle ri vre wi. E yo di m bon kouzen E Mendel wi, Suze, e Mendel ki t ap pale, ki t ap pale bagay la, ki t ap pale. Pa site non moun, pa site non moun. Bon, e li k t ap fè l vre. Non moun, m pa vle moun manyen w. Ou konnen m di m pa vle moun site non fanmi m. Non, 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 e pa kesyon de sa. Ou konnen Mendel renmen, renmen, renmen ranse. Li pa di Mendel la pa fanatik yo. Pa di Mendel, Mendel fin ranse, fin di m tenten yè. Nan aprè midi Mendel gon bagay l ap fè pou mwen, l ap jere pou mwen. Li rele m pale avè l nòmal. Mwen m pa di Mendel la pa gen pwoblèm avèk sa. Se lòt malpouwont yo k ap pale a. Lòt ti grangou yo ki bliye a. Why? Bon, se sa m ap di nou, m p ap vin reponn nou pyès. Nou mèt kontinye pale, non m pou nou, e non m pou nou site, pou nou biznis, pou nou fè. It's because you stop with being on the phone? Sis, men nou bann foulay. Bon m ouvri kamera m pou m Yes, nou foulay. So, non, matant, ou pa bezwen ouvri anyen. Yes, nou foulay. M ta pral moutre yo biyè 100 dola sèlman. Non, cheri, yo pa merite sa. Nou foulay, so. Hey! Ki foulay ki sa? M fin opere pou 1. A pa ke m gen kòb, mwen rete, m rete, w ap wè matant m ap di Suzu ok, voye kòb pou ou. Gen anpil la k anvi fè kò yo. E lajan yo pa gen. Pa okipe yo non. Timoun, bon wè nou menm, bon wè nou menm nou vin nan la pèmide, n ap enmède Suze la kounye. Men mouda t bay pwoblèm non. Nou fèk pa regle pwoblèm a mouda m. Epi tou moun yo bliye si se kaka w kaka nan bouda w. E anplis tou, matant, mwen menm nan moman sa, ou wè lè m potko fè mouda m, yo ta met de bagay. Yo di Suze, m ap ba w toulède yo men pran youn avè w. Ou konn sa m t ap pran? Mouda m t ap still pran. Se yon bagay m te bezwen, m te bezwen fè kò m plezi, m te bezwen fè kò m plezi, m fè l. Nou la nan mouda m, nou la n ap di tèt mwen, n ap di kèt mwen, n ap di kèt mwen. Mwen di m pa menm konnen nou non. Ok, me voy. Oh, a pa pale espagnol manman. Ah, w ap konn jòj. Un poquito, un poquito Spanish. M bwè tafya, so fò m Spanish out. Mwen ki ta pataje la. Men yo gentan monte la 3000 moun. Ou gen 3000, non, ou te gen 3500 moun yo kouri pou ou. M ta swete se dènye fwa m ap pale. Bon moun di nou se bann koko si. Depi nou wè. Men yo ka di betiz. Whatever moun ap kòmante. Epi lè w al gade vizaj moun k ap pale, ou pa menm wè moun k ap pale a non. E men sa m di Suze, ou ta di m di konsa. Gade w Amerika ki vin pou mwen. Ou konn sa n ap di? Si Suze te gen kòb pou l opere, l ap gen kòb pou l vwayaje. Sèl sa n ap di senpleman. Ok, Suze, m ap di w sa jodi a. Ban m di w ti pawòl. Suze, Suze, ban m di w ti pawòl. Ou renmen menm? Ou wè si w pa tande m, m ap kouri. Paske si w di m yon bagay, wi. Ou wè si w di m yon bagay, m ap kouri. Ou wè si w pa tande m, m ap, bon m di w bagay. Ou wè si w di m yon bagay ki pa bon pou mwen, m ap koute w. Paske sa w ap fè la, ou pa bezwen, fè sa w vle, ou pa bliye. Ou wè menm lè se yon ti kal e operasyon, malgre ou gentan gen 2, 3 mwa, ou poko bon toujou. W ap kriye, ou gen san andedan, ou gen yon pakèt bagay. Okipe moun k ap fè w fè makak, Ya, pi byen pase yo. Monte, paske m pa konprann sa Suze ap fè a. Mwen pa renmen. M t ap toufe si m pa t fè l. Ok, ok, mwen dakò. So, la kounye an pa pale ankò. E Sa w ap di, paske ou wè konbyen moun, ou te gen 3500 konbyen moun ki t ap koute tout sa w ap di a. That's mean, ou gen ase moun ki gentan gen sa w anvi di a. Wi. Alò, just pe bouch ou. E se si ke, bon m di w, ou gen pwoblèm, yon moun ou panse ke se yon pwoblèm li ye pou ou a, m pa kwè w se yon pwoblèm pou li. Franchman. Ti fi an gen dwa menm pa menm, kòmsi, bon m di w, e sa k fè mwen di nou sa, ou wè Amerika a, timoun, li gon leson ladan. Ok? Moun ap kouri, y ap fè yo anvi vini, anvi vini, anvi vini. Ou Yo pa konnen la doulè a kòmanse, non. Egzakteman. Bon m di w, e la vi an ye, wi. Men vi an se nan Amerika ke li ye. Yes. Ok? Si ou pa gon manman oubyen yon papa, yon moun ki prepare pou ou, so w ap oblije vin sèvi avèk tèt ou pou fè lavi w nòmalman. Ou wè peyi sa, menm lè w gon moun ki nan lavi w, ou gen dwa gon nèg, ou gen dwa gon fanm, whatever sa l ye a, w ap viv nan yon kay, w oblije travay. W oblije travay. E nan travay bò isi, li pa fasil. Li pa fasil. So, sa yon moun ap pede di w, podyab, li menm li gen chans lan. Li gen pil moun, pa bliye, li gen pil lòt moun dèyè l. Li gen pil fanmi. Wi. Li gen pil ti fanmi. Non, non, men li menm tou, ti fi an ap pede, fi an ap pede pale, ti fi sa gon pakèt fanmi dèyè li, podyab. Bagay E non sèlman l gen fanmi an, e li k tèt fanmi an. E li k tèt fanmi an. Ok? So, lè moun ap pede radote, ap pede vin di, oh, entèl ale, di Bondye, Bondye beni, li devan m dèyè. Yes, yes. Ou konprann? Li devan m dèyè, oubyen ou pa reponn ditou. Bon nou menm nou pa gen pwoblèm pou moun nan kale a epi yo menm yo gen pwoblèm konsa. M sezi wi, mwen menm ki mwen menm pa gen pwoblèm pou moun kale an non. Non men ou konn sa wap fè kounye a lè wap pede plenyen wap fè yo konprann wi. Widiana yon moun m tèlman renmen wè. Exactement, li son ti fi kòmsi li manke matirite paske e sak fè yon pakèt bagay ap rive l. Ap rive li ya, li fight lavi an, li fè li fè tout jan, si l ka rive jodi a ou pa rive pou li di mèsi Bondye. Paw la dèyè ou la toujou pa bliye ou menm tou Ou gen ou gen moun ki la kap kap tann ou rive pou yo ka ede w Yap vin tou. di koko. On pakèt koko di, yo pede di koko Kounya yap nou di di koko bagay. Yap vin di koko m piti. Mezanmi e pèz la e sa wi pou nou fè wi. E pou ka al fè koko wi yap di w ti Kounya koko pral fè ou wi. menm pran bòz. Wi, ou menm wap anmède kò w tou wi. Bon Lorena menm si m ta ale kounya Lora epi pa neglije si nou bezwen bèl kò konsa yon bèl mouda konsa kontakte Laurent si nou bezwen nimewo telefòn Exactement. Ou wè bon ou wè sa wap fè la li pi bon toujou toutotan ou wè yo di w yon bagay ki mal kote w fè fè envestiman pa w. Wi. Fè bagay wi. Angie, gen yon moun ki di konsa, Voye pawòl demwazèl la gen pou l voye montre pawòl ki diferan a sa yap di a. Hein? Yeah, voye bagay. Banm di w yon bagay Angie, Demwazèl la te tèlman bezwen fè kòl baz. E pa ti Kiyès moun ki pa ta renmen fè kò yo? Men demwazèl la ale san fè kòl. Ou pa konn kilè l ap vini ankò. L ap tounen, l ap tounen, l ap fè li. Gras a Dye. But li pral li pral fokis sou pit, sou moun li gen Ayiti yo, paske tout pral konte sou li, tout pral bezwen èd li. Ou konprann? Men menm gade. Gen youn mwen ede la podyab. M edel li vini. On jèn ti gason ke l ye. Timoun kwè m si w vle. Se kounye an li wè vre. Li wè vre ke bagay yo di. Paske tout li menm se fanmi l. Pa neglije rele Doktè Laurent. Doktè Laurent, ta renmen konn kiyès ki fè m, Doktè Laurent. Pa neglije kontakte Doktè Laurent nan 829 808 25 35. 829 808 25 35. 829 808 25 35. Si w ta bezwen bèl ti kò konsa, kò tankou Suze. Bon, men ap joure m tou. Si w ta bezwen yon ti kò konsa, moun la ki di m langyèt NG. 829 808 25 35. Pa neglije rele Doktè Laurent. Bon, gon moun ki di m konsa, e mande m ap mande, epi m pral voye kòb bay. M pa menm, Mande moun nan k di sa. Si moun nan mande m la, m voye ba li rapid. Paske mwen m pa pè presyon. Nou menm nou bon nou bay moun sa yo enpòtans. Diana pral parèt sou nèt la menm jan a Dora. Angie di m vini an m pale anpil, m banm desann pou m evite. L ap parèt menm jan a Dora. L ap parèt menm jan a Dora pou l di mezanmi e pa entèl ki t antre m. Wi. Se dat poze nou. Wi. Poze nou. Dayè nou konnen Diana pa kenbe kras. Ok guys, m te kontan avè nou. E Pa site non moun nan Pa site non, ok. Li sanble yon moun ki strong. Li sanble yon moun ki strong ki pral fight a lavi a. L ap fè menm jan avè w Suze. W ap vin la tou, w ap fight a lavi a. W ap bon. Kòm si w vle, n ap vin fight a lavi a. Kiyès sa? Depi m pran de plim yo m bliye tout bagay la, wè vin vin avèk mwen la. N ap vin fè tcha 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 pou lavi a. Kiyès k ap fè a lavi a? E bon pou mwen, m di nou sa, m pa kriye pou m kriye lè m nève. M pral fè nou wè, m pral fè nou. Wè moun k ap mèt m yo, si yo te la m te ka pa pa nan figi yo, m t ap bon wi. M pral fè nou wè. M te ka peye yon vakabon fout yo de kout kouto, m t ap bon wi. Oubyen m peye yon moun m tire yo, m t ap bon wi. Depi kilè w te konsa Suze? Men yon jou pou m kriminèl. Come baby. Non, e pa e pa kesyon de kriminèl. Suzy ban m di w ti pawòl. Suze, chita m di w ti pawòl. Chita m di w ti pawòl. Chita pou yo pale avè w. Wi, m ap di nou tout, m ap di nou tout. Ou wè lavi sa, ban m di w ti pawòl Suze, ok. M ap di w ti pawòl. M pral montre w yon bagay, ok. M pral montre w yon bagay. Pandan w ap fè tout kòlè w ap pede fè a la, ok. M ap, m ap, m ap ede yon moun ki genyen 62 zan. 62 zan, se yon jèn moun, pa vre Suze? Wi. Ok, 62 ans. Li pa ka ede tèt li. Ou panse kòmsi pou n ap, wa ok, nou pral okipe li, gade, bèl ti madanm. Say hi to everybody. Hi. Ok? Bèl ti manman. On bèl manmi, 62 ans. Timoun, depi m wè m ap pran swen l, kè mwen, tout tan se rache kè m ap rache pou li. Paske m te ka, m ka rive m ap gade vi li avèk vi, vi, vi pa mwen. Bon, gen moun bò isit la a 30, 35 an, ou fè, ou fè stroke. Ou pa kanpe sou ou, ou pa ka fè anyen ankò. Alò, okipe moun k ap vin bagay ou, w ap, w ap tou mouri. Tout vye maladi. E la Ke nou pa t janm te konnen. Ke nou pa t janm te konnen. Banm di nou yon bagay. Banm di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay, m pa t konnen Suze sa. So, Suze sa genlè fèk parèt. Paske Suze lè y ap atake l, se kanpe l kanpe l pran pòz bagay la pa enterese l, kounya m wè Suze ap kriye pou grimas y ap di. M pa konprann ou. We're gonna go. M te Tande, rekonèt kisa ou. m ap Take that. Let's go. Yeah. Que tú no eras así, cuando hablaban mal de ti, tú lo que hacías, que no le hacías caso, ahora no te entiendo. Men moun ap di m Non, e pa sa, ban m di w. Pou m fil pou ou, E dlo sot nan je m e ray. Ou fil pou mwen. Wi, pou m fil pou ou. Jan moun ap pale tankou yo pa fil pou mwen deja. Ah, bon ki kòkè pou moun yo. M ap vin marye avè w pito. Wi, vin marye avè m pito, manmi. Exactement. Eli. Sa w di la, se moun yo te mande m maten yo di men fanm mwen wi. Ala fanm renmen tete, mèd pou yo. Yo di l ap vin marye avè m. Yeah, she said she's coming to you. Okay. Merde le You wanna turn on the light? 'Cause you're coming in. Ok. Ti moun ba lage tande. Mwen jwenn yon gwo sanksyon nan gwoup la la. Ou wè yo pa t vle m live. Let that go. Twòp. Ou pi bon, ou pi, ou. Come. She coming to you. I don't know what's going on. Yeah, we got cash. Bon, m pa ka tann kilè pou m al opere la. Yo pral di w fanmi opere. Yo pral di w fanmi opere. Isit m ap fè pa m nan. Non bebe, bouda m pa mouda Patrick. Bouda m se bouda Laurent. Ou kwè Patrick t ap ka jere djaz sa? Li te ka jere l, ou pa bliye m di operasyon nan konplike. Tati, Operasyon nan konplike. Non, m p ap mouri, cheri, m p ap mouri. Ay, ay, ay. You know what happened? It looked like when Carly called, she was eating and then she just lost it with the food. M ale. She didn't eat like much of it. Okay, Shane. Eh, matant m ale. Ebyen, ok. Guys, m ale. Pia. Tati. Dlo sot nan je m paske m gen gwo san, so e pa kriye pou mwen, Ale, ok? Matant. M pa janm ka kriye pou ti matant.